Depite St-Amour nan Okay, di nou sa k mennen w pa bò isit. E nòmalman nou vini nan 2 objektif nan vil la. Nou gen timoun ki rele Mervens, 6 an, ki pran yon bal, ki touche kolòn vètebral li, ki touche rejyon kostal li. E nou pral gade an ijans si n te ka fè paspò l. Nou pale avèk DGI Okay, nou pale avèk DGI Pòtoprens, Mòlan ki pase yo lòd fè tenb lan, pou n achte tenb lan. Nou pale avèk direktè depatman. E pou 2 rezon nan vil la, non sèlman pou timoun nan, Mervens, de 6 an ki pran bal nan men lapolis e nan savann, nou vin gade si n te ka sove vi l. Nou pale avèk direktè depatmantal DGI a, nou pale avèk direktè depatmantal imigrasyon an, nou pale avèk direktè Mòlan e Pòtoprens ki otorize pou yo vann nou tenb lan. Y ap fè l pou nou, madi oubyen lendi n ap gen paspò a pou n ale Kiba mennen timoun sa ak fanmi li al gade si n te ka sove l. Paske n ap depolitize sa yo rele sante nan peyi a, ebyen timoun sa se pou sa. Byen ke n ap tann sipò anpil lòt moun nan kominote a, anpil lòt moun Pòtoprens, nou pale avèk Nenel Cassy, senatè, e pou gade si n te ka jwenn sipò bò kote l pou n rann nou Kiba avèk timoun sa. Men nou vini tou pou yon lòt koz ki trè enpòtan, se mobilizasyon an demen a 1 è, ke tout mesye yo nan sektè demokratik la envite tout moun pran lari a, vin di non a polis nasyonal la k ap manipile, mal itilize fòs li kont popilasyon an, e bastonnen moun yo, yo tire timoun 6 an, eksetera. Men kont jounalis yo tou ki pran anpil kou dènyèman, udmo frape yon seri de jounalis, pami ladan yo e zanmi nou Bwaye, e men nou genyen sa k ap pase Pòtoprens tou, zanmi ki sot Chili vin wè pitit fi l, nèg yo tire, enben mobilizasyon an ap gon pòte non sèlman kont ensekirite, kont grangou, kont tout sitiyasyon ki pa bon nan peyi a, men nou di demen e n ap pran lari a nan Okay, nou montre se nou ki mèt mobilizasyon an, se nou ki kenbe plis, nou envite tout moun vin manifeste.